Nou pa ka abiye tèt nou, se pèpè pou laplipa di tan ke n ap mete, oubyen si n ap achte bon, si n ap met bon rad, se rad enpòte. Tayè ayisyen prèske pa viv ankò. Tann mwen, èske si w nan plas dirijan yo, w ap mande pou yo sispann enpòte pèpè? Si m nan plas dirijan yo, m ap gen pwoblèm anpil avèk pouvwa santral mondyal sa a, paske m ap vle pou peyi m kapab pwodui yon minimòm de richès pou pèp mwen kapab mèt kle gadmanje l la. Ou panse y ap ba w koudeta pou sa? Y ap fè asasine w? Yo ka menm tiye w. Si w kanpe anfas lentènasyonal? Yo ka menm tiye w. Sa k te rive Thomas Sankara? Thomas Sankara kanpe nan figi François Mitterrand, li di, men poukisa Lafrik nan eta sa a? Se paske Lafrans ap mennen tèl politik. Rezilta, y asasinen l apre. Men quel est le résultat? Jounen jodi a la, Thomas Sankara mouri se vrè, men Lafrans ap eksploze la. Paske la France est envahie justement par ces peuples africains ke l anpeche viv paske y ap vòlè lajan yo. Pwen. Le jour où l'Afrique, menm jan Kadhafi te vle fè l la, retire kò l Lafrik frankofòn, nan sa yo rele fran CFA a, li gen monè pa l. Le jour où l'Afrique, menm jan Kadhafi te vle fè l la, kontwole kominikasyon lakay li. Le jour où l'Afrique, jan Kadhafi te vle fè l la, te gen bank santral pa l, c'est foutu de la France. Wi, men nou menm, Dayè, se pa mwen ki di l. Wi, men nou menm, kisa n genyen nou menm? Lafrik chaje avèk richès. Nou menm, kisa n ap, kisa entènasyonal Bon, mwen menm mwen kapab di yon grenn bagay. ap eksplwate bò kote pa nou? Mwen m kapab di yon grenn bagay, Wendel. D'après ce que j'ai lu, m pa pral kouri di ke Ayiti gen petwòl pase Venezuela, men Ayiti pou teritwa l, pou kantite moun k ap viv ladan l, m ap repete pou ou sa ke yon moun ki te anbasadè yon gwo peyi d'Azi te di m, li fè 2 zan anbasadè isit. Misye te di m, m ap pran ka le Japon avè w. Ayiti gen, Ayiti, sa l genyen nan sòl li, nan lanmè l e nan sousòl li, le Japon pa genyen l. Men diferans ki genyen, se ke le Japon a les Japonais. Li gen yon pèp ki gen yon konsyans sivik, yon konsyans nasyonal. Se sa m t ap di w la, nou menm nou poko gen sa. Ayiti gen kont resous li, ni nan sòl li, ni nan sousòl li, ni nan lanmè, pou l kapab yon peyi k ap viv dinyeman, pou l sispann mande. Men pwoblèm nou, se ke nou pa konn viv ansanm, nou pa gen konsyans sivik sa a, nou pa gen konsyans nasyonal sa a. M ap pran yon egzanp avè w. Poukisa Ayisyen twouve ap manje pwason pèpè, alò ke nan lanmè peyi Dayiti, les baleines passent deux fois par année, e sou siyaj balèn yo gen dè milyon pwason k ap pase? A on pwen tèl, ni Lakolonbi vin peche lakay ou, ni lòt peyi, dont les États-Unis, dont le Japon, vin peche nan dlo Ayiti la. Sa k anpeche ke Ayisyen gen de bato izin pou al chèche pwason? Lè fini nou pran plèn Bako Nwa, nou pran plèn Okay, nou pran plèn Dinò, nou fè yanm, nou fè bannann, nou fè patat, nou fè malanga pou n manje a pwason, olye n chita n ap manje kochon grimèl ki plen grès. Èske se yon pwoblèm de vizyon ke nou genyen? Paske nou pa kwè ke nou kapab moun. Se sa pwoblèm nou, e sa m t ap di w la. Ou fè m fremi wi avèk dènye bagay sa. Nou pa gen senserite lakay nou. Nou pa kwè ke nou kapab moun nan sa. Non, nou pa kwè nan sa. Epi n ap bay tèt nou manti, nou konprann nou pral chita pou n fè pak de gouvènabilite, alò nou poko voye okenn siy pou n montre ke nou vle de dirijan nasyono. Men pwoblèm nou. Di m sa k anpeche n fè sa. Ou konn konbyen yon bato izin koute? Dezyèm men la a, an bon eta, Terre-Neuve, Montréal, nenpòt ki 200 mil dola. Lòt jou m sou wout la la, m wè 14 machin ap pase nan dèyè machin prezidan an. 14 machin! Chak machin sa yo, o minimòm, vo 60 mil dola ameriken. Bon, miltipliye 10 pa 60, ba w 600 mil deja. Ou deja gen 2 bato izin, wi. Pou al chèche pwason pou ba pèp ou manje. Bon, y ap lwe w moun. Mwen, si w pa konn manipile bato izin nan, y ap lwe w moun. Nan bato izin nan, ou gen dwa fè kisa? Ou gen dwa fè farin pwason. Ou gen dwa jwenn pwason pou vann. Ou gen dwa dechè pwason, w lage l nan lanmè pou repeple tout kot yo an tèm de popilasyon pwason ke n ap pede desime nan ewozyon. Epi nou di nou vle fè pak de gouvènabilite, nou poko janm voye okenn siyal. Jiskaprezan resous peyi a ke ou menm avè m n ap peye, ki moun k ap anrichi de li? Men èske ou ka fè tout sa yo tou si pa gen estabilite? Ou pa ka fè okenn bagay toutotan ou pa temwanye kòm dirijan, ou gen volonte dirije yon peyi, jan yon peyi gen dwa dirije a. Ok? Se dabò sa. Wi, dabò sa, men pa ou kòmanse? A pa m ba w egzanp. Wi, ou di arete moun, se sa? Non, m pa di arete moun, m di kòmanse pa pran de dispozisyon pou bay pèp ou manje. Men pwason ap gaspiye la, m di w, ou konn konbyen pwason k akonpaye chak balèn? Se 3 milyon pwason. Ou konn konbyen kòb yon sèten manman Kolonbi te fè nan vin peche la a, o laj de Jakmèl, devan lakay nou an? Pa ane, 120 milyon dola. Kolonbi? Wi. Alò nou pa ka pran pwason yo tou? M pa konprann. Sa k ap pase la a? Nou pa ekipe. Mantalman, entelektyèlman. Nou ekipe entelektyèlman, nou konnen. Materyèlman, nou pa ekipe non plis. Non, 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 non.